Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Ki diferans ki genyen ant yon Brezilyen ki fèt Brezilyen, sa ke yo rele yon brasileiro nato, avèk yon moun ki natiralize? E fò n pa bliye ke Brezil se yonn nan peyi kote lè ke w rantre kòm yon etranje, pa gen twòp diferans nan sistèm peyi an avèk yon moun ki se sitwayen peyi an menm, ke l te natiralize, ke l te fèt nan peyi an. E nou pa pale de ka kote ou menm anndan yon antrepriz oubyen avèk yon moun ou kwaze, kòman yo menm yo konsidere w. N ap pale de sistèm peyi an, tankou nan yon bank, nan yon lekòl, eksetera. N ap pale de sistèm lan menm. E yon eksperyans pèsonèl tankou m sonje epòk m antre Brezil, 2014, m ta pral ouvri yon kont an bank, premye kont an bank mwen nan Santander. Lè ke m rive m ap pale ansanm avèk jerenchi an, mwen fin voye dokiman m ale, kont lan pa ka ouvè. Lè m al kot jerenchi an, m di sa k rive? Li di m bon, dokiman w lan pa valab. M di m pa konprann. Si Polícia Federal ki responsab pou ba imigran dokiman nan peyi an ban m yon dokiman ou di l pa valab, pa gen pwoblèm. M pral di yo men kiyès ki di dokiman pa valab, pou ou menm ou ka di ki dokiman pou ban mwen ki valab. Misye di non, se pa sa m te vle di, m te vle di dokiman ekspire. M di non, ann gade. Dokiman valab pou 180 jou, jodi an nou poko rive nan 180 jou an. Ayi, si toutfwa ou menm ou anndan sistèm lan, ou pa konn dwa w, ou pa konn devwa w, petèt ou gen dwa santi diferans lan, men reyèlman, sistèm brezilyen an li prepare pou pa gen twòp diskriminasyon lè yon moun se yon etranje nan peyi an, ke w gen rezidans, ke ou poko genyen rezidans. E lè yon moun natiralize, kòman sa ye? Lwa Brezil lan li klè. Li pa vle ke yon moun fè yon diferans pou l di ke ou pa brezilyen paske w natiralize. Li pa vle ke yon moun fè yon diferans ant yon moun ki natiralize avèk yon moun ki fèt brezilyen, sof nan kèk ka eksepsyonèl ke lalwa deja defini pou sa. Ann gade. Premyèman, si w ta yon moun ki natiralize brezilyen ki ta vle rantre nan politik, konnen gen de pòs ke ou pap janm ka rive ladan yo si ou pa yon brezilyen. Premyèman, ou pa ka ni prezidan ni vis prezidan peyi an. Si w se yon brezilyen ki natiralize. Men si w isi an, ke w natiralize oubyen w pa natiralize, ou gen yon timoun ki fèt isi an, li tou brezilyen. Nato, sa vle di li kapab vin yon prezidan tou, li kapab vin yon vis prezidan, men ou menm ki natiralize, li enposib. Dezyèmman, ou pa kab vin prezidan chanm sena a, men anyen pa anpeche ou vin yon senatè san pwoblèm. Chanm depite a, ou kapab toujou vin yon depite, men menm jan avèk chanm sena a, ou pa ka vin prezidan chanm depite a. Yonn nan pi gran tribinal nan peyi an ki se STF, STF, Supremo Tribunal Federal, ou kapab toujou vin yon jij anndan tribinal sa a, men ou pa kapab vin prezidan tribinal la. Poukisa? Paske peyi an li gen sa yo rele yon ligne de succession oka ou prezidan an pa ta prezan oubyen li ta mouri oubyen nenpòt sa k ta rive. Kòman ligne sa fonksyone? Premyèman, si prezidan an pa la, kiyès ki asime prezidan, m kapab di pouvwa peyi an, se vis prezidan. Se pou sa ke l te eli. Dezyèmman, si okenn nan yo pa prezan nan moman an, moun ki asime l, se prezidan chanm depite an. E katriyèmman, moun ki asime l, se prezidan chanm sena. E senkyèmman, se prezidan STF lan, ki se yonn nan pi gran tribinal peyi an. Sa vle di, li deja evidan, si ou pa ka prezidan, ou pa kapab okipe okenn nan pòs sa yo, paske li pwobab ke ou nan yon jou kèlkonk ou vin prezidan peyi an, si ou nan yonn nan pòs sa yo. Lòt diferans ki genyen ankò ant yon Brezilyen ki fèt nan peyi an oubyen ou menm ki natiralize, se si ou ta yon moun ki ta renmen domèn diplomasi. Si w ta vle vin yon konsil, yon anbasadè, oubyen nenpòt lòt pòs ki konsidere kòm yon karyè diplomatik. Donk, lwa Brezil lan li klè, yon moun ki natiralize, ou pa kapab fè ka, ou pa kapab gen okenn pòs nan karyè diplomatik lan, sa vle di yo pa dakò ke ou reprezante peyi an entènasyonalman. Lòt dènye diferans ki genyen ankò, se nan ka, se nan sèvis militè. Si w se yon moun jodi an ki rantre nan lame, pou w ta vle vin yon gran kad nan lame an, o, yo pa dakò ke yon moun ki natiralize vin yon ofisye nan lame. Ou kapab toujou yon militè, men w ap toujou rete nan nivo ki pi ba yo, ou p ap ka vin yon gran ofisye si w se yon moun ki natiralize, ki pa fèt nan peyi an. E nou konnen nan moman sa a, anpil moun ap mande èske pwosesis natiralizasyon yo toujou ap kontinye. Wi, yo toujou ap kontinye, gen anpil moun ki te depoze nan moman sa a, non yo sòti, konsa tou gen ki te depoze pou yon rezon oubyen pou yon lòt yo pa apwouve. Donk jodi a n te vle ede w konprann ki diferans ki genyen lè w natiralize brezilyen avèk lè w se yon brezilyen ki fèt nan peyi an. Mèsi anpil, n ap wè nan pwochen videyo.